nan lòt peyi a. Samuz, Samuz, Samuz for life, for life, Samuz. Ariana lekòl toujou, men pa bliye tou, Ariana te renonse avèk sèt kesyon kite peyi a. E l te di konsa ke, kòman m pral fè? Samuz, ou t ap tande m? Ya m ap tande wi, sinon ke gen de mesaj ki ap monte sou telefòn nan. Ariana te fè yon live, li te di ke kòman l pral fè e vann Ayiti andeyò d'Ayiti. E l te renonse avèk kesyon pou l ta kite peyi a. Li di l ka toujou al fè yon vizit, men abite oubyen rete yon kote andeyò d'Ayiti, li te renonse avèk desizyon sa. Epi, Joe mete w sou, woy, bòs Joe ap kraze live la. Ok. E m ap ba w ajoute aprè dezyèm sa m pral souliye pou m pa bliye. Jan Apou sot di a yo bare Ariana. Li pran egzanp gadyen Kap Vè la. Gadyen Kap Vè la ki m pa menm kwè l te nan 100 000 followers. Li pase a 15 milyon followers. Ariana Togo li fè plis pase anviwon 2 milyon followers. M pa konn si n ap dakò avèk lojikman paske m pa gen tout chif yo, men li fè anviwon 2 milyon followers pandan l al Togo sèlman. Pandan l al Togo sèlman wi, li fè anviwon 2 milyon mete sou sa l te genyen. Ou imajine w, menm Ariana sa a, nèg yo te ba l pase, li te rive nan mondyal sa a. 1, t ap gen kontra. E nou konnen priz de pawòl Ariana yo, se yon seri de priz de pawòl ki sakaje moun. Avèk priz de pawòl li yo ki ta pral tradui nan tout lang, Ariana te ka pase la yon 30 000 followers. E non sèlman, non sèlman, non sèlman followers, li t ap jwenn de kontra tou. Li t ap jwenn de kontra a lechèl entènasyonal ki t ap pèmèt li soti yon fwa pou tout. E aprè 3 match sa yo, Ariana te ka yon milyonè. Li te ka yon milyonè. Men kisa nèg yo fè? Yo bare l. Ou mèt pale Samuz. Ok, merci beaucoup. Kote, toutalè a, ou, nou te tande nou t ap pale de, e pou twazyèm match sa, donk nou ta renmen ke Ariana al patisipe. Non, nou pa di nou ta renmen non. Nou di èske desizyon k ap pran, èske Ariana p ap refite l? Paske se yon match eliminasyon ke li ye. Li pa yon match kalifikatif. Ok, se yon eliminasyon. E dayè, nan tout kote pou l te ye yo, yo pa t fè l ale. Èske kounye a, menm lè yo ta fin ba li l, èske l ta dwe pran l? Se kesyon nou t ap poze. M twouve ke lè pou Ariana ta ale a, se tankou li pase. Paske Ariana ale la, nou konnen match sa li menm, ke nou te bat 5 a 0, 4 a 0, 3 a 0, 7 a 0, li rete yon match elimine. Donk, pou mwen menm, se tankou se yon desepsyon. Pa kont, si genyen posibilite pou l ale, bon, kanmenm, sa ap make dan listwa ke li te ale, men pou mwen menm, se yon desepsyon. Paske lè pou l te rive a, bon, malerezman, sa pa rive. Ok, pou m fini, frè m, e mwen menm, se ke m ap di ou, avèk tout staff ou a, paske m ap gade nou, m ap tande nou chak jou, e m ap di nou bon kontinite paske travay w ap fè a pote, donk, li mande e plis moun ki gen menm volonte ansanm avèk ou. Paske gon bagay ki di, e avèk lapawòl, tout yon seri de bagay kapab fèt. Ok, mwen menm m ap gade w chak jou, m ap gade w chak jou, m ap tande w chak jou pote m pran, m pran feeling mwen. M di w menm lè m pa monte men m toujou ret anba. Se ke m ap di w. Ok, men m gen kesyon pou ou tou wi Samuz avan w ale. Kesyon w, alò ou ka toujou reponn ou ka toujou pa reponn. M ap reponn. Ariana fas leta. Konplisite ou di mwens bòykotaj? Ariana fas leta ayisyen. Konplisite ou bòykotaj? E pote gen de repons egzakteman ke m pa vle bay paske gen youn nan bagay, tande byen frè, ou konn sa k fè m pa bay yo? E Enperatris Naomi di fò ta reponn. Mwen se yon sib, paske etan atis, etan komedyen, Donk, m pa konn sa k pou mwen ak sa k pa pou mwen. Sela ve di ke m oblije ap fè an sòt ke gen de bagay m pa ka repete avèk bouch mwen dirèkteman. Men, an koulis, m ta di plis wi. Non men Samuz, ou konnen si n ap fè peyi, a laj de 43 zan. Si n ap fè peyi Samuz, se men se sa k pral lage peyi nou nan sa tou. Gon seri de tolerans, pa vle pale, nou konnen sa yo lage peyi a nan sa tou. M konnen sa w ap di a. Paske ban m di w, yon jèn ki t ap antre lakay li avèk yon gòm. Politik, kote yo pa lan politik. Vwala. Yon jèn ki antre lakay li a yon gòm. Paran l wè l, li pa di l anyen. Li antre a yon kreyon. Li pa mennen l nan direksyon lekòl la, li pa vle pale, li di a yon kreyon, yon gòm. Li pote yon liv demen si Dye ve. Aprè demen si Dye ve, ou wè l parèt a yon kanif. Li parèt a yon kouto. Ou pa di l anyen. Demen si Dye ve, li di w konsa ke li parèt a yon 38, li di w se brigad. Li se brigad. Ou di, a se brigad kote zòn. Li parèt a yon 9 milimèt. Paran w ye, ou pa di anyen. Moun zòn nan di, a e brigad. A pa denonse l bay lapolis paske li leve la avèk nou, e se zòn n ap siveye, e nou p ap pale sa. Demen si Dye ve, kisa l fè? Li mete w deyò nan zòn nan a yon M 45. M pa konnen, m pa konn non yo. A yon 45 oubyen yon M sesi sela Samuz. Li mete w deyò nan zòn nan. Kounye a, si nou pa pale, nou pa vle pale, nou pa vle denonse, Ayiti p ap fè one pot. Ok. Ok. Donk, mèsi frè m. M kontan e ti rale sa ke nou fè a. Men, e m vle fini, paske m prale aranje m pou anivèsè la. Jodi a nou gen live ke nou te pwopoze. Kite m di w, kote e Ayiti jan l prale a, pou mwen menm, etan moun ki fè yon ti kal eksperyans avèk tout yon seri de bagay, e se sa n ap fè a la ki kapab pote yon minimòm de chanjman, men ki pa pral vini si rapid ke sa. Nou konn sa. Ok, men n ap kontinye pale chak jou, paske bouch nou fann se pou nou pale, men ann eseye di de bòn choz ansanm avèk. Pitit Sen Jak di l gon kesyon pou ou Samuz. Ok. Pitit Sen Jak. Donk. Salut kòman ye nan kay la. Please exit through the rear door. Mete zanmi an sou mute pou n kab fini. Ou gon bri Samuz. Ah misye gon bri. Vwala, ann eseye di de bòn choz ansanm avèk li nan lide pou sa n ape di yo pa rive kont nou pi devan. Ou tande? Donk, petèt ou ka wè w sou bon chemen an la, W ap di men sa, epoutan ou gen de moun anba a k ap anrejistre. Pitit gason m, rezo a vin yon ti kras pyeje. Menm lè w anvi di yon bagay, bagay la ap soti nan gòj ou, kou l rive la ou bloke l. Paske w ap di, m gen pitit ann Ayiti, ou gen madanm, ou gen responsablite, èske yon senp mo pa ka mete w nan yon pakèt pwoblèm? Men se pa di ou pa ta anvi di quelque chose. Donk mèsi, m kontan te avèk nou. Men sa e sakrifis la li de miz e fòk gen sakrifis ki fèt pou peyi a, fòk gen moun ki ka pale paske momentum nan se Ariana li ye. Paske ou wè si nou rate momentum nan. Nou pote, nou wè l, nou konnen l. Men m gon grenn bagay ke m di w ke m wè pa soulinye l sa. Mwen di w osito ke Ayiti, Ariana desann Ayiti an, bagay yo pa t ap rete menm jan, yo t ap chanje. E se nan chanjman an nou ye la. Donk, gen de bagay fò w te gentan wè l byen avan li rive. Se nan chanjman an nou ye la. Donk, ou konprann sa m di w la? Gen de bagay fò n te gentan wè l byen avan l rive. Mentnan, kounye a l rive la, n ap opine, n ap pale, n ap dyaloge sou li. Men byen avan l te rive a, fò n te gentan wè sa. Mwen menm se youn nan moun ki te gentan fè etid pou m wè depi Ariana sòti o Togo pou li travèse an Ayiti, nou t ap jwenn yon rezilta parèy. Wi, nou t ap jwenn yon rezilta parèy. Annie, ou gon kesyon pou Samuz avan n ale? Mezanmi moun ki gen kesyon an M pa tande l non. Ou tande l Samuz? Non. Ebyen Samuz se te yon plezi e m panse ke. Pa gen pwoblèm paske sa ki te sou kè m nan m relate l donk m ap di w mèsi e mèsi avèk chak grenn moun ki sipòte m ki ban m ti kado. Ki ba w gwo kado Samuz se pa ti kado non ki ba w gwo kado. Non alò fason m pale a di ti kado ou konprann. Ki fè paj ou a bèl ki fè ou konprann. Egzakteman se sa. E ou konnen nan fason de pale nou toujou ap di bay nou ti. Alò sa se fason de pale. Ebyen ok frèm se ton plezi. Merci beaucoup. Ma pase ma pase vizite w talè. Mwen kontan, mwen kontan. Ou konnen yon moun rive avèk yon laj, li kontan. M kontan paske m sonje manman m nan istwa l t ap esplike m li te fè m avèk yon laj parèy. Pa egzanp, manman m fè m avèk 43 zan. Se mwen k premye pitit manman m, e vwala mwen menm nan 43 zan pa m lan, m gentan fè l grann e menm gran grann. Èske nou la? Donk sa se yon benediksyon. Mèsi bokou, orevwa. Mèsi. Ale. E mwen vle fè nou konprann yon bagay. Kisa m vle fè nou konprann? E ou wè endepandans nou nou pran an, si n te lach, nou pa t ap pran l. E daprè listwa nou se yon pèp ki fò. Nou se yon pèp ki konn lite. Nou se yon pèp ki kapab, ki ka batay. Ou wè, depi nou kite, gade, istwa nou, n al chache yon bagay ayè ki pa gen anyen a wè avèk istwa nou. Paske m di tout pèp ki bliye kote l soti, p ap janm vanse. Fò w wè kote w soti pou w konn kote w ye, pou w konn kote w prale. Èske nou konprann? Ariana li menm pèsonèlman, li te di l p ap vwayaje. E li lekòl toujou. Mwen men pi gwo pwoblèm mwen nan kesyon Ariana a. Pèp la, ap ou sot di yon bagay la, pèp la pa Ariana. Mwen gen moun k ap di pa lage l konsa. Pèp la pa Ariana. Ou wè m pa Si te gen 100 pou 100 moun ki te dèyè Ariana Togo, li pa menm ret a 5 pou 100 non kounye a. Kot tout moun sa yo ki te dèyè Ariana? Kote tout moun sa yo ki te dèyè Ariana? Ariana rate okazyon la pou l te milyonè nou pa wè sa. Ariana rate okazyon pou l te milyonè nan koup di mond sa. Kamera t ap sou li, pwojektè t ap sou li. M di w m pran egzanp gadyen Kap Vè la ki pa t menm gen 100 mil followers ki pase a 15 milyon followers. Li pase a 15 milyon followers, 15 milyon wi, li pa t genyen menm 100 mil abòne. Ou imajine w Ariana nan yon diskou ki pral tradui an anglè, an espanyòl, an mandaren, k ap pale de Ayiti. Kamera, pwojektè brake sou li nan mondyal sa a. Ariana t ap gen posiblite pou l pase a 30 milyon followers byen rapid. 30 milyon followers byen rapid. San konte kontra k ta pral tonbe sou li. Ariana t ap soti a chans pou l milyonè. E Ariana pral non sèlman seleksyon nasyonal nou an, nou t ap fè 2 kabès. Nou t ap fè 2 kabès a seleksyon an, nou t ap fè 2 kabès ak Ariana. Men ou konn sa nou fè? Nou bare l mesye. Nou di Ariana p ap vin ekri istwa 2 fwa. Ariana p ap vin reekri istwa. Men pote, èske se lòd yo resevwa pou Ariana pa antre? Nan moman, nan moman, nan momentum football la menm. Se yon lòd. Ariana pa resevwa lòd. Ariana pa resevwa lòd. Ariana non. Ariana, mesye sanwont yo, mesye dam sanwont yo, m ap di w, granmoun sanwont yo. Èske se lòd yo resevwa? Se yon ti poul yo toufe nan kwen la a wi. Yo mete pye sou kou l. Non se sa l ye vre, yo konnen ke li te pral briye vre. Malgre yo menm, li pa t ap bezwen fè efò ankò. Sètadi ke nou rate yon miltimilyonè momentum la ankò. Nan 70. Non, m oblije mande èske se yon lòd yo ba yo, di ok, pa ko moman sa, paske ban m di w, tout moun gen zye pote, yo wè ki sa Ariana ye. Gen sa tou, men yo menm yo te sipoze manifeste volonte, menm si gon kote rite, gon kote yo rive yo febli, yo t ap fè yon lòt moun pas, yo t ap fè yon lòt jan. Ou pa konprann? M oblije di sa, si yo pa nan konbinezon an. E kòmsi se yon moun ki resevwa yon lòd, men ki te twò kontan resevwa lòd la, paske yo kenbe l menm pou l pa eklate menm nan moman, paske tout sa n ap di yo la, ou panse yo pa konnen l? Yo konnen l. Moun yo pa pi sòt ke sa non. Se grangou yo grangou, yo saf, men yo pa pi sòt ke sa non. Ayisyen pa sòt pase sa non, yo saf, yo jis pa ka fè wout lwen, yo grangou. Gade laj yon mesye ki vin kenbe yon koup di mond la lan kou, kòmsi se yon bagay li te toujou espere fè, li pa t gen mwayen pou l te fè l. Sa se sanwont. Ou pat bezwen fè lemond antye wè nou se ti grangou, paske gen mwayen pou ta gade koup di mond lan, si w pat bezwen nan tèt peyi a pou sa. E difèt ke w nan tèt peyi a, ou te sipoze eskive nou de movèz imaj sa, prestasyon sa. Ou konprann? Ya. E Ariana rate okazyon, paske lè w al nan yon mondyal kote w pral fè enpak. Ou pral nan yon mondyal kote w pral gen 2 milyon de moun k ap gade w e ke w pral voye mesaj. Gad sa Ariana fè. L al an Afrik a konbyen milyon? Ariana fè plis pase 2 milyon followers Afrik. Ariana fè plis pase 2 milyon followers nan Afrik la. On ti konpetisyon wi. On ti bagay tou piti wi. Ariana tèlman pwomote l, Ariana fè l bèl, Ariana fè konkou an vin kèt. Pran yon dimansyon menm nèg bò vann a Jojo pat panse sa. L ale a, non l pa ale a 10 milyon non, li pa ale a 10 milyon monchè. A 10 milyon l t ale, e pa vre monchè. A 10 milyon l t ale, e pa vre, e pa vre, e pa vre. Retire sa. E si w kòmantè sa, Ariana ale a 10 milyon. Bon, Ariana fè konsè pou 10 milyon, avan konsè a l gentan pase a 11 milyon. Pa fè sa monchè, pa fè sa, pa fè sa Senjak. Si w pa, ou efase kòmantè sa. Ou mèt efase l. Ariana fè yon konsè a 10 milyon, li te prevwa konsè a ta pral fèt a 10 milyon. Non, non, non. Li te prevwa konsè a ta pral fèt a 10 milyon. Konsè a pa fèt, li repòte konsè a, li gentan fè 11 milyon. M kwè Ariana a lòt bò a a anviwon 15 milyon. A anviwon 15 milyon. Epi l fè tout kantite followers sa yo. Li fè plis pase 2 milyon followers. Ebyen se sa m di nou, anviwon 2.5 milyon followers ke li fè. Ann di l t al nan mondyal la. Epi l te kòmanse ap lage mesaj pou lemond tande. Ariana t ap tounen a yon 30 milyon followers wi. Klè! Ariana t ap kanpe bò teren an, jan Ronaldinho te fè l la, Ariana t ap anbrase jwè yo bò teren an. Li t ap kanpe l anbrase jwè yo. Voye enèji pozitiv. Epi menm avan match, Menm lè Ariana pa t pale, li bay souri a sèlman, li parèt kot jwè, li gade yo, li souri sèlman. Follower t ap tonbe. Follower t ap tonbe. E Qu'en est-il de mesaj? Ariana t ap voye yon mesaj klè bay lemond. Ariana t ap pale. Ariana se moun ki renmen pale. Ariana se moun ki renmen bay mesaj pou peyi l. Ariana se moun ki renmen bay mesaj pou peyi l. Ariana renmen pale pou peyi l. Li t ap pale. E yn fwa Ariana adrese l a dè milyon de moun ki vin gade koup di mond sa, ou t ap wè kòman yo t ap pral abòne avèk li. E se pli gran enfliyansè nou pa bliye, se pli gran enfliyansè nou genyen. E l sot fè listwa an Afrik. Li t ap soti a yon 30 milyon followers. Qu'en est-il des contrats? Des contrats internationaux ta pral tonbe sou Ariana. Mond entènasyonal t ap vide sou li. Pa janm konnen li te ka jwenn yon kontra a Coca-Cola. Li te ka jwenn yon kontra avèk Nike. Li te ka jwenn yon kontra avèk Puma. Li te ka jwenn yon kontra avèk yon seri de gwo antrepriz kanadyèn, amerikèn, meksikèn. Nou fè l rate chans. Non sèlman pou l ogmante followers li, nou fè l rate de kontra. Nou fè l rate de kontra. Nou fè l rate posiblite pou l te vini yon milyonè apre mondyal la. Kounya nou pral di m, Aniz ou pa ka pale, m pran w pa ka pale. Ranje telefòn ou, si w bò kote yon lòt aparèy soti, ou pa kab di m pran w, pran w, pran w, m pran w eko. Nou fè l rate okazyon sa. Kounya kisa k ta pouse nou. Ban nou 2 mo lè w fini pote silvouplè. Kisa w ap toufe? W ap toufe Miraculeuse? Ann pale. Kot bagay yo? Men ni wi, men moun k ap di m pran l la, talè l pral di wi, pote pa vle pran moun. Ou monte ak tout yon eko, ou pa ka pale. Wi Miraculeuse. Bonjou pote, bonjou la fami, bonjou team pote, bonjou tout moun ki anlè, tout moun ki anba, tout moun kap voye, kap tapote, kap voye ti flè, kado nan live la, nan panel la. Pale djanm wi Miraculeuse, pa pale tankou moun ki fèk leve non. Lè wap defann yon sitwayèn ou pale djanm. Non m nan travay cheri, e sak fè m paka pale twò fò. Ah ok ok ok, m panse dòmi w tap dòmi. Mwen salye tout fanmi an, mwen kontan dèske nou la maten an. E pote mwen menm sa ke m vle di maten an, ti pwen pa m nan se pa rapò avèk sa ke Bòs Djo, m kwè Bòs Djo sot di talè an. E Bòs Djo mande èske pote pa ta sipoze nan, m pa konnen nan team Ariana l te di oubyen pi pwòch Ariana, se yon bagay konsa l te ye pote, pa vre? Mwen menm pwen pa m nan se la mwen pran l, mwen tire l pou m di 2 mo. E se pa paske, paske pote li menm l ap fè yon bon travay, e non sèlman l ap fè travay la a tout entegralite, se sa k fè tout team ni yo, tout moun ni yo, kanpe dèyè l depi ototo jis kounye a. Nou kanpe fèm dèyè travay Pote ap fè a. Rosie Rose, ou pa ka ret anlè non cheri. Mwen menm mwen toujou di, tout moun ou wè ki rete nan live Pote a, k ap tande, k ap pataje yon ide, si ke ou konnen se yon trèt ou ye, pa rete. Paske si ou se yon trèt, ou p ap ka rete paske pawòl yo p ap fè w byen. E nou menm ki se team Pote, e Pote se team Ariana, team peyi Dayiti, nou menm ki anba anlè l e panèl Pote a, nou se tout, depi w wè nou rete la, chak jou nou la nan live la, se ke nou menm nou se team Pote Promo. E nou kanpe dèyè l, nou kanpe avèk li, whatever sa k ap fèt, sa k ap di, kèlkeswa sa nou ka fè, nou menm n ap fè pati pa nou an paske nou se team ni. Ok, mwen pa gen pwoblèm avèk sa ke Bòs Joe di an non, men sèl sa m ta renmen di, nou menm pa rapò a team Pote Promo, m panse m ap di l, m pran responsablite pou m di l, men m panse Madam Nat, Madam Naomi, Madam Chris, tout lòt moun yo, Crispa, Enperatris, bon se manman m wi, m pa t ap bliye l. M panse nou p ap dakò pou Pote ta foure kò l pi fon ke sa l ap fè a. Paske ban m di w, kèlkeswa sa w ap fè ki bon, kèlkeswa travay ke w ap fè, menm jan ke ou gen bon zye sou ou, se konsa tou ou gen move zye sou ou tou. Paske Pote ap fè yon bon travay, se pa mete yo mete l, se pa, gen de bagay w ap fè se moun ki pou chèche vin jwenn ou, se pa ou pou al chèche dèyè moun. Paske Pote leve chak jou l ap fè yon travay pou peyi Dayiti e l kanpe sou menm rit ke Ariana li menm li te soti o Togo an. Si Ariana, lè l te soti o Togo, li menm se pa t travay sa l te fè, se afè TikTok la l t al regle epi l te tounen l te rantre lakay li. M pa kwè non Pote t ap kanpe dèyè l la jounen jodi a pou l ap defann peyi a. Se paske l te fè yon bon travay, li fè travay li a deja, nou menm pou n sipòte l nan sa l sot fè a, pou n kore l, ebyen, Pote kanpe dèyè l, ebyen nou menm ki se team Pote Promo tou, nou menm nou vin kanpe dèyè travay Pote ap fè a pou nou mache avè l. E gen al chèche, pou Pote al chèche antre nan team pou di ou se pi pwòch pou konnen sa k ap pase nan bòd Ariana pou ka pale plis, non! Nou pa bezwen sa. Paske travay w ap fè a li pale pou tèt li deja. Ok. Sa, sorry wi, Pote, m konnen m nan travay. Sa travay Pote ap fè a, li gentan pale pou tèt li deja. Li pa oblije al foure kò l pi fon. Talè menm li menm al chache foure kò l pi fon. Epi w ap wè gen rezo a li menm, se yon rezo pyeje li ye, plis ke y ap konnen Pote ap chache rantre kò l pi fon, tou pi pre Ariana, kisa yo pral fè? Yo pral chache fè divèsyon de anpil bon travay Pote fè deja, epi pou yo di se la l te bezwen rive. Pote mwen menm m vle w rete nan plas ou cheri, rete kote w chita epi travay la l ap fèt, l ap fèt a tou, an tout entegralite, l ap fèt jan l dwe fèt, l ap fèt jan l dwe fèt. San nou pa bezwen al pi lwen, menm jan jounen jodi an, Ariana kanpe l fè tout sa l te fè, li fè deja yo e l ap fè toujou, li anvi fè toujou, nou menm nou kanpe dèyè l. Ebyen se menm jan tou ou menm w ap fè yon bon travay. Tout moun ki konn ki ki men ki konnen sa k bon, depi yo vin la yo pase anba live la, yo rete, yo fè de twa jou anba live la, yo wè de kisa w ap pale, yo wè sijè a, yo wè momentum nan, ebyen ou pa bezwen al pi lwen. Ou bon kote plas ou ye a kanpe la, fè sa w ap fè a, Pa kite pèsòn vin devye w de sa w ap fè a, kontinye fè travay ou jan w ap fè l la, team ou ap kanpe dèyè w rèd, epi kèlkeswa sa k ap fèt la nou menm nou la. Paske al chèche rantre pi fon, se ou gen dwa panse se yon travay, ou gen dwa panse w ap itil Ariana pi plis, epoutan se nan cho w al met tèt ou pi devan. Se sa k fè m di, sa w ap fè a, w ap fè l a tout transparans, ou gen yon team solid ki dèyè w k ap fè tout sa y ap fè a tout transparans, ebyen nou pa bezwen al pi fon. Ann fè travay nou an la a, nan team pote a, nan panèl pote a, jan n ap fè l la. Ou pa wè valè travay w ap kreye pou fè? Poukisa w al antre pi fon? Lè w al antre pou pi fon, gen anpil lòt moun ki te la deja, malgre yo la, yo fè silans, yo pa parèt tèt yo, ou menm yo pral di konsa se pou w ka parèt tèt ou pi plis? Non, rete la cheri. Ou p ap fon pa. N ap rete la, Rete la, la, la. Wi. Pa janmen fè yon pa. Pote, Pote pa t ap ka chante pou l viv non, nou wè fò n pase nan mouvman. Pote pwomo a fò n pase ladan, Pote pa t ap ka viv se pou l chante non, nou konn sa pa vre? Ah, Sa vle di ke nou pase nan mouvman.